fè atansyon. W ap marye, marye senp. Pa pran vye, nenpòt marenn fè marenn maryaj ou. O wi, pastè, e li k ka ede m. Anben, l ka ede w nan lajan, men l p ap ka ede w nan lapriyè, l p ap ka ede w nan konba. E gen kèk fwa depi w ap marye a menm dèyè do w, fò w pa ka gen nenpòt moun dèyè do w. Paske espri, lè w wè espri a rantre yon, si l kapab rantre yon kote, pa gen moun ki wè l. Pa ka gen nenpòt moun dèyè do w. Gen de moun ou gen dèyè do w, sa nan, espri a pa ka antre la, paske prezans moun sa fè l pa ka vin fè anyen. Men gen de moun w al chwazi sou lajan paske moun nan ka ba w ti kòb. Non, non, pa fè sa. Ok? Lè w se kretyen tou, fò w gen kè, fò w gen karaktè. Tande? Fò w gen karaktè. Madmwazèl, silvouplè, pa pran moun sa a. O, e matant mwen li ye, pa okipe w. Pa pran l. Li pa gen gras sifi. Dayè matant ou an, li poko libere. Dayè li deja chaje demon. Li se yon antèn demon tou. Li se yon antèn. Gen moun se antèn demon li ye. Moun nan gen antèn sou li. Li se yon antèn menm. Demon ka annik, ka konekte l dirèkteman. Menm jan ou wè Bondye konekte w nan wayòm Bondye. Li wè konekte w nan wayòm li, enben gen yon bann moun ki konekte dirèkteman nan wayòm dyab la, san yo konnen, ou pa menm konnen non. Epi w al pran moun sa a, enben dèyè, pandan ou nan maryaj, moun ki dèyè w la sèvi kòm antèn pou gentan mete pyèj pou ou nan maryaj ou. Pa pran nenpòt moun pou marenn maryaj ou. Parenn maryaj, menm si bagay la di. Wi, li k t ap ban m machin. Si l vle, l ap prete w machin, si l pa vle, al nan, omwen m ta renmen yon machin nèf. Enben wi, se trè byen. Men si w pa ka gen machin nèf la, ale avèk sa Bondye ba w la. Oke? Pito w tounin, ou gen tan w. Asire w, chan k ap pase nan maryaj ou, bat pou se yon chan kretyen, bat pou se sèvitè Bondye. Pa vin chante chansonèt fransèz nan maryaj ou. Hein, chante à Dieu soit la gloire. Konsakre maryaj ou totalman a Bondye. Lè moun ap di, oh, maryaj sa te manke bèl, m pa t wè Céline Dion, m pa wè Joe kisa la, sa ye ladan l. Ebyen, pa okipe w. Di, ok, m pa t fè maryaj pou ou, m te fè pou la gloire de Dieu. Tout ce que vous faites. Quoi que vous fassiez, quoi que vous mangiez, quoi que vous buviez, quoi que vous fassiez quelque chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Bon, si ou dwe fè tout bagay pou la gloire de Dieu, pa maryaj ou dwe fèt pou la gloire de Dieu. Abiman w, ou pran nenpòt marenn maryaj avèk yon jip sou li san kò sa, e do l deyò, do l kale, epi etsetera, do je l, ou pa konn konbyen koulè l gen ladan. Sa pa relijyon m ap pale w la, se pyèj m ap di w atansyon. E sa m ap di w la. A kesyon tis, o nan ki tis ou ye? Mwen, mwen konnen nan tis, men ret nan tis ou ki mele. M pa pale w de tis mwen menm. Mwen di w ou menm ou gen dwa nan tis la, tout moun ap marye. Yo fè gran panpan, ou menm ou di non. Mwen menm, mwen menm, mwen gen konesans, m pa ka peri pandan m gen konesans. Epi ou menm, ou di maryaj mwen ap senp, senp. Menm rad ketez, si w di fò w gen ketez. Epi gen defwa, mande w poukisa pil bagay sa yo. Men ou menm ou di fò w genyen yo. Enben bat pou sa w di fò w genyen yo, bat pou ketez yo senp. Yo pa dakò senplisite, enben retire w pa ladan l ou menm. Epi kenbe tèt maryaj ou, dirije maryaj ou. Wa wè. Depi o kòmansman ou byen marye, enben frè m, gon bann bagay ki ta dwe rantre sou ou, yo p ap ka rantre ou menm. Se sa k fè w ap gade, depi menm sware a ou gentan ansent. Epi konbyen moun marye, konbyen tan deja, yo pa fouti ansent paske maryaj yo te mal fèt. Non sèlman yo pran madichon anndan maryaj la, dans la santé, dans la misère, dans le tracas, konprann? Yo bay tout bagay sa yo. Mezanmi, marye pa gen, pa tande nèg ap pale, marye, w marye, marye. Men yon bann maryaj nou fè, e maryaj yo ye? Se maryaj sa yo rele? Enhen! Bon, gen de jan, franchman, gen bagay m pa vle di nou pou moun pa di m ap ankouraje moun pran move chemen. Men gen de chemen nou bay yo tou, yo pa bon chemen. Yo pa bon chemen m di nou. Paske maryaj se bagay frajil. Ou pa wè poukisa n te renmen nou, youn te renmen lòt, nou pa t ka dispanse lòt. Men kan nou rive nan maryaj epi nou bagay, enben, se depi jan maryaj la fèt la. M ka ba nou ilistrasyon pou m fini. Gon yon dam, oke, ki pa moun legliz mwen, men ki te vin rete pre legliz mwen. M ap fin ak sa. M kwè m te di l deja, men si m pa t di l, m ap redi l. Oke? Nan devan legliz mwen l te rete. Epi yon sware, m kwè te madanm mwen, Bondye montre li, e Bondye di li sa k fè dam nan pa ka gen pitit, yon pil ane, m pa sonje si 3 zan ou 4 an, li pa t janm gen pitit. E Bondye di nou, men sa k fè l pa ka gen pitit, li di madanm mwen oubyen yon lòt sèvant, men sa k fè l pa ka gen pitit, paske lè l t ap marye, men sa l te fè. E pa moun mwen konnen non, silvouplè! M pa gen moun ki te nan maryaj li, dayè m di w se yon vwazinaj li ye. Sèlman se yon moun legliz. E men sa k fè l pa ka gen pitit, paske marye, lè l t ap marye, men ki jan l te marye, men ki chan k te chante nan maryaj li, men ki rad yo te fè, maryaj la te dekole nèt, men sa k fè maryaj, jodi a l pa ka gen pitit. Si nou vle kwè m, kwè m, paske mwen, m pa kwè mwen menm gen bagay mwen vin di nou pou fè nou plezi, men mwen m ap di nou selon laverite. Kounye la, dabitid lè nou wè yon moun gen yon pwoblèm, e sitou moun nan pa, ou konprann, bagay, nou deside yon bon jou, yon jou dimanch, aprè legliz, nou al kay sèvant lan ki pa t twò lwen nou, epi n al priye avè l. Epi, n al priye, m pran yon gwoup entèsesè, mwen menm, madanm mwen, epi n al priye avèk sèvant lan. Se pa moun legliz nou, men priyè, depi sèvitè Bondye w ye, ki diskriminasyon? Epi nou rive vre, yo byen akeyi nou, yo byen kontan, epi nou priye. Epi piske kabrit gade je mèt kay tou avan l pare, ou konprann, nou gade, nou santi se moun ki kontan wè nou, kounye a nou kontan pou nou fè yon ti pale avè l tou. Epi madanm mwen tou eksplike li, e bon, men sa Bondye montre m, men sa Bondye montre m, nan vi w, nan maryaj ou, Bondye montre m men tèl bagay. Manmzèl di, Hum! Mari a di, mezanmi, nou pa manti. Lè maryaj mwen te fèt, men sa k te gen nan maryaj la. Men, men ni, men ni, men ni, men ni. Genyen k t ap odasye, jis pou yo ka montre w yo pa nan lespri yo menm. Yo t ap di w, non, madam, non. Nou pa t gen bagay sa non nan maryaj nou. Maryaj nou te byen fèt wi. E sa yo t ap di nou. Men misye kontan pou l di nou, wi pastè, wi mezanmi, sa nou di a, mèsi Seyè, sa nou di a se vre. Bagay maryaj mwen an, li te gen tèl bagay ladan, li te gen tèl bagay ladan, li te gen tèl bagay ladan, men mizik ki te antre ladan l, men tèl bagay ki te antre ladan l, men rad ki te mete. Mesye a rakonte nou tout sa nou te di l la, li siyen dèyè l, li di wi se te vre. Kounye a la, kounye a la, pandan l di nou sa, Bondye di nou pou l kapab delivre anba sa l gen sou tèt li la, se maryaj la pou nou refè. Èske n ap tande m? Refè maryaj la. Pandan nou vizite yon moun, n al priye, bagay nou prese, legliz nou lage, pou n ale lakay nou byen lwen, pou n tounen. Wi, Bondye di fò maryaj la refèt. Nou mande kijan? Bondye di w ap pran, n ap pran. Lespri Bondye la wi, menm kote a. Bondye pale avè nou. Konprann? Ame selès pou mesye savan yo. Pou mesye savan yo, m pa savan non mesye lè savan. Menm kote a, Lespri Bondye ranpli sèvant ki ansanm avè m yo. Vwa de Dye di nou, men kijan, chwazi tèl moun mete dèyè, chwazi tèl moun mete devan. Epi fè maryaj la. M kwè nan 20 minit, nou fè maryaj la. Alò nou fè maryaj la kòmsi se maryaj la n ap fè. Kòmsi jan ou konn wè yo konn fè maryaj la. Epi annik pap, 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 nou fè tout jès yo. Epi apre sa, nou priye avè yo. Nou kenbe men yo, nou fè met ajenou, jan ou konn wè yo konn fè nan maryaj la. E piske Bondye k ap gide nou, se li k pale avè nou. Epi nou di sa. Epi kounye a, nou met men sou yo, nou priye avè, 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 nou priye avè yo. Epi apre sa, n al lakay nou. Avan 1 an, sèvant lan gen pitit. Nan non Jezi. Avan 1 an, li menm ki pa t ka ansent lan, li gen pitit. Men kounye a, m pa kwè l pa gentan sou 2. Kòd ki te mare a, li kase. Paske pèp la ap peri fot de konesans. Mwen antre.